chanje lo a. Li pral mete nan tèt Potifa, ann ba l prizon olye w tiye l. Tande m byen, tande m byen. Paske gen bagay ki rive w, se pa le hasard. Men l planifye pa Dye konsa. Ayayay. Pa bliye ke Joseph gen rèv li fè, li wè lalin, solèy, 11 etwal pwostène. Joseph wè l t ap bagay jèb, tout jèb mesye l yo vin adore. Dèlò, Joseph gon destine k pral pi gran pase manman l, papa l, frè l yo. Men alòske, men Joseph esklav, men Joseph, alelouya, pral tonbe anba men Potifa. Gen bagay Bondye di l ap fè pou ou, men l pa di w nan ki chemen l ap pase pou l fè l pou ou. Dèlò, si Bondye pèmèt Joseph mouri, Dye pral pase kòm un menteur. Car Dieu sansib pou repitasyon l, car sa renommée s'est accrue par l'accomplissement de ses promesses. Si Bondye kite Joseph mouri la, gen de bagay ki pral pase la. Bondye pral pèdi repitasyon l. Dezyèm bagay ki pral pase kounye a, Izrayèl pa gen destine ankò, paske Jozèf se dènye zèl kat Bondye genyen. Lè famin nan pral tonbe an Kanaran, se Bondye pral voye Jozèf ann Ejip kote k gen manje pou al rale frè li yo vin manje. Donk, dèlò, si Bondye kite Jozèf mouri, car Joseph était le garant, se te garanti pou l'accomplissement de la promesse de bénédiction pou Izrayèl. Sa ke Jozèf pa t ka mouri. Alòske lè Bondye pèmèt Potifa fache, li voye l nan prizon an, paske se la Bondye gen randevou final la avèk Jozèf, se anndan prizon an Bondye pral voye moun ki sot kay wa a pou yo konn Jozèf. Gen bagay Bondye kite rive yo, se pa aza, se planifye. Tande! Oh, alelouya! Gen de fwa, ènmi an o sèvis de Dye pou mwen, li pa menm konn sa. La, Potifa pral rann Bondye yon gran sèvis. Lè w pran l, ou voye l nan prizon an, se la menm m bezwen l. Legliz, gen de fwa, gen de ènmi ki kanpe devan w, li ba w sèl kout pye, l choute w, li voye w ale, men l pa konprann ke choute l choute w la, se avanse l avanse w pou w rive pi prè kote Bondye pral avè w la. Salvation Bondye beni w maten an. Salvation Bondye fè w gras maten an. Potifa pral au service de Dieu au lieu de la mort, se pa lamò, se prizon. Ou pral konprann poukisa se prizon, paske Bondye gen yon randevou ak Jozèf anndan prizon an pou l ka egzekite pwomès ke l te fè l la. Pral gen de nèg ki pral soti kay Farawon ki pral pran prizon. Epi, alelouya, yo pral fè w rèv. Yo chak pral fè w rèv. Gen youn ki fè w rèv, Jozèf pral di misye, Potifa ap koupe tèt ou, lavi w fini. Gen yon lòt ki fè w rèv, li di misye konsa, ou menm ou wè rèv ou fè a, Potifa pral leve w ankò. Lè w rive sonje m. E sa Jozèf di a, li fè l jan l te wè l la. Lè nèg la rive nan prizon an, alelouya, s on rèv, ou, alelouya, s on rèv ki fè yo vann Jozèf. Tande m byen, m fin avè w la, m fin avè w la. S on rèv ki fè yo vann Jozèf. Lè l fè rèv, li wè l leve a, frè yo vin rayi l. Frè yo pa vle wè l, yo vann li akoz de rèv la. Men sa yo te di wi, n ap vann misye, n ap vann li, n a wè sa rèv li yo a tounen. Enben, akoz de rèv sa a, li pran prizon, li vin esklav. Enben ankò, s on rèv, s on rèv li pral entèprete anndan prizon an, ki pral fè ke gen moun kot wa a ki konnen l, gon ti nonm ebre nan prizon sa a, li pa manje anyen k frèt nan kesyon eksplike rèv. Piske sa rèv Bondye ap leve l, sa Bondye met anndan w lan, se li k pou leve w, se li k ap ba w pase, se li k ap fè wout. Piske se nan kesyon rèv la, Bondye pral rantre nan tèt Farawon, li pral ba nou rèv nou. E rèv la konplike, rèv la dwòl. Epi Farawon pa ka eksplike rèv la. Nèg ki nan prizon an pral di, mwen te kwaze yon ti Ebre anndan prizon an, li te eksplike m rèv la. Farawon di, voye chache. Joseph, se yon konba de rèv, hein. Rèv lage l nan sitèn. Rèv swiv li anndan prizon. Bondye antre anndan palè, l ap bay rèv. Joseph sot lan prizon, antre anndan palè pou al eksplike rèv. Wa a di konsa, m a lè pou fini. E m aprann ke ou konn eksplike rèv. Non, mon roi. M pa konn eksplike rèv. Se Bondye nan syèl la ki ban m sajès m eksplike rèv. Wa a di, men rèv mwen fè jou. Men rèv mwen fè m twouble. 7 epi mèg, 7 epi gra. Joseph di, mon roi, men sa Bondye di w rèv la vle di. Pral gen 7 ane famin, 7 ane abondans. Nan 7 ane abondans lan, tande legliz, se sèl sa pou l di pou l fini. Wa, 7 epi gra, vle di ou pral gen 7 ane abondans. Wa, 7 epi mèg vle di ou pral gen 7 ane sechrès. Bondye beni w wa, m ale. Non. Se sèlman sa pou l di, wi. Men la sagesse de Dieu kouvri l. Li pral di wa, men konsèy m ap ba w. Yo pa t mande w konsèy. Li pral bay konsèy sur la gestion du stock. M kontan wè Joseph kòm yon gran jesyonè k ap jere. Mon roi, m mande w, m konseye w, lè gen abondans lan, pa gaspiye, pran, sere. Lwa natirèl, wi. Lè w nan labondans, pa gaspiye, pa achte sa w pa bezwen, achte sa k nesesè. Paske w pa konn sa demen ap pote. Epi l di, wa, lè gen grangou, w a pran nan abondans pou kouvri. Epi l di, m swete ke wa a chwazi. Men twòp pawòl, Joseph. M ba wa konsèy pou l chwazi dèzòm serye. Dèzòm ki ka jere bagay yo byen. Epi pou wa kapab fè bon izaj de pwovizyon yo. Epi Joseph fini. Men lè reyinyon sa ap fèt, mesye, tout eta majò a la, tout minis la, tout kabinè la, Potifa k te lage l nan prizon an, Potifa la. Epi wa a kanpe, l pran lapawòl. De fason enpwonpti, a lenpwovis, li pa t prepare pou sa. Men lè l tande diskou Jozèf, li di, Jozèf, mwen gade nan tout Lejip. M pa wè pèsonn tankou w ki gen Lespri Bondye sou li. Ouch! E pòs sa a, ayayay, m ap kreye yon pòs ki pa t janm egziste ann Ejip, pa t janm gen premye minis. Bon, apati de jodi a, mwen chwazi w kòm premye minis. Men kote Potifa? Kote jeneral lame a? Mwen chwazi w kòm premye minis apati de se joudwi, Jozèf. Mesye ki chèf yo la, tande sa m ap di a byen. Apati de jodi a, anwo pa monte, anba pa desann, si Jozèf pa pale a. Ake Potifa vin anba kontwòl Jozèf. Lè Bondye ap fè mèvèy, li fè w chèf ènmi w la. Ke Bondye fè w chèf ènmi w la. Ke Bondye fè w chèf ènmi w la. M ap pale avè w. Ke Bondye fè w chèf ènmi an. Ke Bondye ba w kontwòl ènmi an. Ke Bondye ba w dominasyon sou ènmi an. Tu étends ta main sur la colère. Oh, alelouya! De mes ennemis. Jozèf, men bak mwen. Jozèf, ou pèdi anpil rad. Alelouya! Ou pèdi anpil rad. Lè yo lage w nan sitèn nan, yo pran rad Jakòb te ba w la. Jozèf, lè w rive lakay mwen, mwen ba w rad. Yo, ou pèdi l. Madanm mwen pran l. Sa fè de rad ou pèdi. Jozèf, alelouya! Lè w vin nan prizon an, yo ba w rad prizon. Wa, ou pèdi l. Lè m voye rele w, Jozèf, ou vin a ou rad sou mwen la. Sa fè kat rad. M ap retire l. M ap ba w senkyèm rad. Se yon rad wayal. Se yon rad, yon rad wayal. Senkyèm rad la. Chif de la gras. Jozèf jwenn gras. Ke Bondye ba w gras. Ke Bondye pase avè w. Ke l ba w rad de la gras la. Ke Bondye ba w rad de la gras la pou kouvri w devan ènmi an, devan mechan yo. Gen moun ki pa touye w, se gras la. Gen ki pa manje w, se gras la. Gen ki pa devore w, se gras la. Se gras la k anndan w, se gras la k anvlope w. Alelouya. Jozèf, men rad m ba w. M ba w rad sa. On rad wayal. Sa pa pòte bò la pa t anyen. Miltikolò, pa t anyen. Men m ba w rad sa. Joseph, il n'y a que le trône qui nous sépare. Mezanmi, pou nèg di w etranje, ki pa menm gentan natiralize ejipsyen, li gen dosye kriminèl, repise bagay kriminèl, li gen dosye kriminèl. Joseph, il n'y a que le trône qui nous sépare. Sèl sa k separe mwen avè w, se paske m sou twòn nan, ou pa sou twòn nan. Men w chèf, m ba w bag mwen, m ba w rad mwen, m ba w cheval wayal. Jodi a, se ou k kòmande Lejip la, se ou k mèt Lejip la. E se sa David pral di m nan Sòm 124 a. Ay, David sa bat kò l, sans l'Éternel qui nous protégea, qu'Israël le dise, kisa, hein, sans l'Éternel, ann ale avè m non, qui nous protégea, kisa, hein, quand les hommes s'élevèrent contre nous, ils nous auraient engloutis comme un tout vivant, quand leur colère, quand leur colère s'enflamma contre nous. Alors, alléluia, alors les eaux nous auraient submergés, les torrents auraient passé sur notre âme, alors auraient passé sur notre âme, kisa, hein, les flots impétueux. Béni soit l'Éternel, ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme s'est échappée, alléluia, comme l'oiseau du filet de l'oiseleur. Le filet s'est rompu et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. L'Éternel agira en ma faveur. Di avè m, l'Éternel agira en ma faveur. L'Éternel agira en ma faveur. Se sa David deklare lè l ap fini sòm nan. Sa vle di an bon kreyòl, sa l te kòmanse a, l ap fini l. Kiyès la k dakò sa la? Sa l te kòmanse a, l ap fini l. L'Éternel agira. Sa l te kòmanse a, pa kanpe nan wout. Gerizon p ap kanpe. Temwayaj la p ap kanpe. Achte kay la p ap kanpe. Pitit geri a p ap kanpe. Il agira. Hey! Il agira. Il agira. Fè kè w kontan. Dosye a pral avanse. Fè kè w kontan. Dosye a ap travay. Gen moun sou dosye a. Gen moun sou dosye w la. Gen moun sou dosye w la. Oh. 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 L'Éternel agira en ma faveur. Amen. M vle di ak yon moun espesyal maten an, gen moun sou dosye w la. Se sa m tande Bondye di pou m di w. Tout moun sispann mache nan sal la, swiv mwen. M di gen moun sou dosye w la. Chache yon moun bay lamen. Di gen moun sou dosye w la. Èske gen moun la ki kwè sa m di a? Pa di l paske m di l, men di l pa lafwa. Dosye a pran tan, dosye a mize, dosye a konplike, dosye a bay kè sote, l bay kè kase, dosye a fè m ap kriye, dosye a ban m pwoblèm, dosye a fè m wè lanmò anfas. Frè Vilè, gen moun sou dosye a. Sè Boucicaut, gen moun sou dosye a. Claude Aurélien, gen moun sou dosye a. Salvation Church of God, Facebook, YouTube, mwen di w maten an, gen moun sou dosye w la. Dosye a pa lage pou kont li. Dosye a pa sèl. Alelouya glwa. Dosye kè kase sa. Dosye lawont sa. Letènèl ajira. Letènèl ajira. Letènèl. Maten an reprann fòs ou. Maten an reprann kouraj. Maten an reprann fòs ou. Reprann zèl ou. Reprann pèseverans ou. Reprann adorasyon. Reprann louwanj ou. Reprann anmwe ou. Reprann, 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 reprann kè kontan w. Pa kite dyab dawonn ou. Dosye a gen moun k ap gade l. Leseyè ap gad dosye a. Reprann fòs ou. Reprann pèseverans ou. Pa kite vakabon pale nan zòrèy ou pou soulve w kont moun, pou dekouraje. Reprann fòs ou. Reprann kantik ou yo. Reprann sa w konn fè ka Bondye a. Pa fè l ak dekourajman, ak neglijans. Bondye ka frape w pou sa. Reprann travay ou. Gen moun sou dosye m nan. Ke Bondye beni w. Bondye beni w. Mèt chita. Wi. Alelouya. Oh, m kontan. Gen moun sou dosye m nan. Oh, se vre? Amèn. Amèn. Gen moun sou dosye m nan. Pa gen moun la ka ede m konfese sa pou dyab tande. Gen moun sou dosye m nan. Dyab fè w konprann pa gen anyen k ap regle ankò pou ou. Dyab fè w konprann li twò ta. Maten an m di gen moun sou dosye m nan. Maten an m di gen moun sou dosye m nan. Ah, dosye a pran yon move chemen. Dosye a pran yon chemen prizon, li pran yon chemen kè sote, li pran yon chemen sèkèy. Men m ap reponn dyab la, m di l maten an, gen moun sou dosye m nan. Ah, gen moun, gen moun, gen moun, gen moun. Gen moun ou pa ta panse sou dosye m nan. Lepè sou li, Lefis sou li, Lesentespri. Dosye fwaye a, dosye pitit la, dosye finans, dosye kay la, dosye imigrasyon an, dosye maryaj la. Gen moun, gen moun sou dosye m nan. Gen moun sou dosye m nan. Oh, se mo sa a granmoun nan ban mwen nan fen an. Gen moun sou dosye a. Menm si w bliye tout bagay. Sonje mo sa a sè a ban mwen. Gen moun sou dosye a. Bondye beni w. Seyè, m ba w glwa. Egzalte w. Paske gen moun sou dosye m nan. Alelouya. Gen moun sou dosye m nan. Amèn. Amèn. Nou pral ranmase ofrann. Gen moun sou dosye m nan. Ou pral bay ofrann. Tout moun pral bay ofrann. Lè w ap bay ofrann lan, repete sa, gen moun sou dosye m nan. M tande vwa a fò nan zòrèy mwen di sa, li di gen moun sou dosye m nan. Ah, li pran tan. Espwa sanble fini. Men gen moun sou dosye m nan. Dosye a pa jete, dosye a devan biwo a.